mete w ankò, m ap bat ou ankò. Mèt mete m nan prizon, Interstate a lage m. Gyèt manman w! Blese fè m. Byen bonswa tout moun, byenvini sou platfòm sa, se toujou ak plezi ke kontan pou nou antre lakay ou ak nouvo videyo. Nan videyo jodi a nou pral pale de Izolan ki voye yon mesaj trè klè e yon bèl mesaj, m panse ke pou Karayib, men anpil moun m gentan konnen pral kritike mesaj sa, ki pral di poukisa Izolan pa konn fè l pou lòt zòn e poukisa l pa fè l pou lòt enstitisyon. Antouka. E nou pral pale tou de Kolonèl ak Topson e bif sa m vle di ke bif sa, si toutfwa yo pa pran l oserye pou yo retranche tout sa k te pase, e li gen pou l gen lanmò ladan l. E m ap redi l ankò, si toutfwa bif sa, pa gen moun ki mete yon lapè oubyen nèg yo pa deside antann yo, l ap gen lanmò ladan l. E bon, rapid vit, ann ale, ann al li nòt pou laprès sa ke Izolan drese pou Karayib. E Pòtoprens, 13 mas 2025. Nòt pou laprès. Se ak yon pwofon lapèn mwen aprann nouvèl kriminèl ki sot pase sou lokal Radyo Karayib. Se pa sèlman yon lokal ki atake, men se yon enstitisyon, yon patrimwàn nasyonal, yon referans istorik ki depase jenerasyon ak fwontyè sosyal yo. Karayib se pa jis yon senp radyo oswa televizyon, se yon vwa, yon memwa, yon eritaj, yon limyè nan mitan nyaj move tan peyi nou. Pou nou, pitit Bapechòz, e pou tout pèp ayisyen an, RTVC se senbòl kouraj, libète, libète, lapawòl ak rezistans. Nou grandi ak li, nou aprann avèk li, nou fè rèv gras ak li. Li te la nan moman laglwa nou, e nou grandi ak li, nou aprann avèk li. E li te la nan moman laglwa nou, li te la nan batay nou yo. Jodi a, britalite frape. Men èske nou ka vrèman etenn yon limyè k ap klere depi plizyè dizèn ane? Victor Hugo te di, ou pa ka detwi limyè a lè w soufle sou lanp lan. Karayib se limyè. Sa li reprezante pa ka disparèt nan sann, paske ond li yo pote istwa, kilti, verite ak espwa yon pèp. Nan non pèsonèl mwen, mwen voye tout solidarite mwen bay DG Patrick Moussignac, tout ekip RTVC a, soti nan dènye anplwaye rive nan direksyon jeneral la. Kou sa a p ap febli nou, li pral fè nou vin pi djanm. Ayiti ap travèse yon epòk difisil, men nou se yon pèp ki konn ekri istwa e byento n ap reekri l avèk fyète. Yo ka boule miray, men yo pa ka boule yon enstitisyon ki make nan kè pèp la. Karayib se pa yon senp estasyon, se yon lejann, yon fòs, yon fyète nasyonal. Li pase move tan, li pase tanpèt e li pral leve ankò pi fò, pi bèl. Paske li se pou pèp la, pou jenerasyon ki refize kite flanm sa a etenn. Karayib yon jou, Karayib tout tan. Jean Léonard Tout-Puissant, Izolan. Sa se nòt pou laprès ke Izolan e fè apre ke jedi nan maten, yo te leve, yo te jwenn Karayib anba dife. E lè n pale de dife, e m panse anpil nan nou pa menm bezwen eksplike kisa. E yo jwenn Karayib anba flanm dife maten jedi 25 mas, si m pa twonpe m, se 25 mas 2025. Bon, kounye a la, n ap kite dosye Izolan, m gentan konnen pral fè anpil pale anpil, gen moun ki pral di ke poukisa Izolan pa fè l pou lòt enstitisyon, gen lòt radyo ki pase prèske nan menm kondisyon, byen ke se pa dife, men gen yon seri de lòt radyo ke yo te mete an otaj oubyen ki sibi britalite menm jan avèk Radyo Televizyon Karayib. Antouka, e mwen la pou m pote enfòmasyon pou nou, mwen pa gen pou m opine, e byen ke m gentan opine, men m pa t gen dwa sa. Antouka, kounye a n ap kite dosye Izolan pou n ale nan dosye Kolonèl. Jan m te di l deja, dosye Kolonèl ak Topson nan, si toutfwa moun pa pran l byen, oubyen, bon, ann pa di moun, si 2 nèg sa yo pa pran sa yo gen an byen, oubyen yo pa degaje yo pou yo retranche sa k pase a, m p ap ban n manti, li ka rive nan yon moman ke, yon moman, yo pa ka kontwole l. Paske si toutfwa bagay lan rive nan faz kote youn ap di ke mwen prè pou m pran prizon pou ou m ap bat ou, ann pa ekate posiblite pou ta gen lanmò. Se sa k genyen antre Topson epi Kolonèl. M pa kwè ke sa nèg yo ap pale a la, li se yon bagay k ap fèt jis pou yo kapab mete zye paske yo gen yon match drip yo gen pou yo jwe. Men nou te konn tout sa k te pase antre nèg yo, e Topson te al lakay Kolonèl, lapolis te met pye, gen kou k te tire. Antouka. Men nèg yo te live kote ke nèg yo fè yon lit, m kapab di yon lit live. M pa pral pale anpil, ni m pa pral eksplike sa k te pase. Kite m viv pou kont ou. Ann gade ansanm avè m sa k te pase ant Kolonèl epi Topson. Videyo devan lakay mwen New York. Ou panse m pa t ap vin, ou panse m pa t ap vin wè w nan Airbnb a? Lè w fè videyo devan lakay mwen New York, ou panse m pa t ap vin wè w nan Airbnb a? Ou panse m pa t ap vin wè w nan Airbnb a? Ka nan chit ankò, m ap bat ou ankò. Mèt mete m nan prizon. Interstate a lage m. Gyèt manman w! Blese fè makak, vin a ti rad ou cheri, vin a ti testop ou teste chèn yo, konprann, vin byen bèl, vin byen bèl, vin fè sa, vin fè sa, vin byen bèl, paske wè, map bat ou lèd, tèlman map bat ou pa kouri non, Pa kouri. Demen pa gen kouri, pa gen kouri. Depi pa gen kouri, kòb yo ba ou a fò ban mwen l, demen se gen pou zèl mwen. Pa gen kouri. Kanpe goumen. Di pa gen kouri. Wè manadjè m nan sot touche yon chèk la, l di Kolo m ba ou l. Boule l Kolo, fò bat. Pa gen kouri. Real Madrid ap jwe, Real pèdi l rete l pran 3 0. Pa gen kouri. Paske fò match la bèl, fòk gen, fòk gen ganyan, fòk gen pèdan. Bon, ann tande top la non. Ann wè top la non. Top la, kisa w gen pou di konparativman avèk entèvansyon e kolonèl paske top la fò m wè chèn nan yè, fon ti bese ban m chèn nan. Ou sou silans wi top la, ou sou silans, ou sou silans. An nou kwè ti mikwo a top la, ni peze ti mikwo a top la, ni peze ti mikwo a epi aktive. E aktive aktive mikwo a, aktive mikwo a paske nou pa tande w. An ni peze ti mikwo a epi wap annik save li. Save it. Yeah. Wap klike sou ekran pa w la, wap klike sou mikwo a epi w save li. Yeah, w alèz kounye. Ah, m ap bann manti mwen bèl la man. Yeah. Monchè, tande, mwen menm m renmen, m renmen enèji a, e m renmen enèji a pase Kolo mete yon odasite, ou konprann, m renmen l. Pase l anfas Topson, fò l met chalè, ou konprann, fò l met bagay, but sa Kolo ap di a pa ebranle m, e Topson mwen ye deja. Ou konprann? M pa t ap janm chwazi vin fè yon match avèk yon nèg tou m konnen k pa ka met yon odasite. Imajine w Kolo achte bagay Louis Vuitton, l al kanpe devan Louis Vuitton, li fè yon videyo flap li lage. Li pa montre w kote l ap peye. Li pa montre w kote l ap bagay. Yo, yon bagay konsa, ou sipoze ba nèg la respè pou sa, paske li gen kran. Li gen kran. Sa di ou prè pou match demen an 100 pou 100, san kanpe goumen li ye. Kòman match la? E pa match ki pral fèt non man. Kòman match la man? Nan pale match, kòman match la man? Come on man. Son bagay nap nap fè yon trip man, ou konprann? Non m pap pran l konsa bò Dobson, m pap pran l konsa nan men w nèg la. Se yon match li ye met granmoun sou w kanpe goumen. Si wap pran bra kale w pran bra kale. Si wap bat viktwa wap bay kolonèl bwa kale w bay bwa kale. Pa gen mwayen bwa kale. Tande, lè w pale de bwa kale, bwa kale nan ki sans? Bon, si w pèdi tout. E Mako, ou la? W ap tande Mako? Sègo, bay, bay Topson yon ti esplikasyon a Mako. E, tande, DG. E, e, non, mwen m la, men bagay zen m ap kite yo, mwen m la. DG, chanpay, tande, DG, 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 ban m moutre w, ban m moutre w, ban m moutre w yon bagay. Nèg k ap fè match, e nèg, e nèg kòmsi ki nan antrènman nan moman an la, ou konprann? Ban m moutre w kòman m ap viv mwen menm. Bagay bwa koli k ap regle, kòman bagay sa vire la li menm? Deja ou pa wè? Ou wè kòman m ap manje? Ou wè sa m ap bwè? Bagay w ap pale m kòmsi bagay ou panse Deja ou Li pa ouvè. Fòk ou save li, fòk ou save li, li pa ouvè. Lè w peze sou kamera, yeah, save li. E ti bwa koli nèg ap manje frè m, e bèlè k ap bwè. Ou konprann DG? Bagay wap pale m kankou nan sans wap pote yon enèji ban mwen ki pa ki pa bò kote m. Kounye a vire kamera sou ou, vire kamera sou epi save li. Wap peze menm kamera ankò, epi wap save li. Topson. Non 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 sou ou. M pa kwè, m pa kwè yon nèg tap deplase l al nan Louis Vuitton l al depanse lajan pou l se ta jwèt kap fèt. Kòman nèg la deplase l al nan Louis Vuitton l al depanse lajan? Nèg la gen dwa achte bagay nan ti mache menn epi l parèt devan Louis Vuitton. Tande, e pa egri m egri. E pa vre, se pa yon bon match li ye, tande, ban m pale w. Nèg yo dwe konprann. Lè nèg la di Topson foulay, ou vin ou vin fè foulay tou, fò w konprann. Gen de foulay, se foulay 2012, 2013 yo ye, yo pa foulay 2025. Ou pa ka parèt devan Louis Vuitton ap, menm nèg k ap filme videyo a la, li pa koupe videyo a byen. Paske w ap wè kote nèg la ap di pran sin nan, pran sin nan. Ou pa nan tout bagay sa. Depi w te achte nan Louis Vuitton, depi kote ou chwazi bagay la, videyo ap fèt, Louis Vuitton p ap anpeche w fè videyo anndan Louis Vuitton. Men èske w konnen, èske w konnen Kolonèl sot bat youn nan gwo djipè yo la nan nan jou yo la k sot pase a la? Kolonèl ka toujou bat nenpòt moun li bat. Sa k ap fèt demen an pou mwen menm, se pa yon kesyon de bat li ye. Se pa yon kesyon de bat li ye. Se pa yon, e pa yon hèn mwen gen anfas Kolonèl. N ap fè l pou game, n ap fè l pou nou met plezi. Ou pa konprann n ap vle di w. N ap fè l pou nou, pou nou, pou nou, pou nou challenge. Èske w konprann? Paske game nan dead. Game nan dead. Si Interstate vini li menm li vle mete yon bagay nan game nan nou menm, poukisa Topson, Kolonèl di wi epi Topson di non? Poukisa Topson di non, Kolonèl di wi? Ou konprann di wi. Non, nou tout, nou tou lè de di wi. Sa k gen, bon gen kòb nan bagay la, pati a, bagay la gon bagay biznis ladan. M pral di yon bagay, m vle tout moun konprann. Kolonèl ap jwe viktim sou entènèt. Kolonèl se pa yon moun ke m rayi, but m ap di yon bagay ke m pa t janm pale, paske bagay ki pase m ap. Bagay ki pase a menn, dosye a still nan lajistis, se pa vre? Men fò w konprann menn, kolonèl vin devan lakay mwen, devan baryè lakay mwen nan New York menn, li vin fè videyo menn. Vin fè ti videyo devan baryè lakay mwen, baryè kote m dòmi nan New York, vin fè ti videyo. Videyo a nan men l, li pa ka lage l. Si l lage l, pèp ayisyen pral di, oh, yo te gen rezon, te fucking fò sa vre. Li konnen baz. Ou pa ka ap jwe viktim. W ap jwe viktim ok. M pa la pou m fè pèp ayisyen kont kolonèl baz. Se pa sa ki enpòtan pou mwen baz. Sa pa enpòtan pou mwen baz. Bondye gentan beni m deja, m pa ka enpeche yon lòt nèg pou l beni. Kolonèl ap vin dèyè. Tout sa kolonèl ap fè a m renmen l. Kolonèl fè m ri. But an menm tan, pa vann mwen tankou Topson rayi w, pa vann mwen tankou Topson, no, ou konnen, ou kòman pou m rayi w la baz? Bon, lè w t Ayiti m ede w, epi kounye a m fè, whatever sa m te ka fè a m fè l avè w epi m rayi w. M pa rayi w menn. Fè bouch ou sa, pa janm di ede, mwen k ede w, mwen k ede w. Talè, talè, a Non, pa fè sa, pale verite. Wè sa pa, tankou wè se zo vin fè, m ap tou desann avè w, mwen k ede w. Ou pa t janm ka ede m, ou te toujou bezwen limyè m ma nigga. Ok, poukisa w al fè videyo devan lakay mwen New York? Ban m dènye story. Ou panse m pa t ap vin wè w nan Airbnb a? Lè w fè videyo devan lakay mwen New York, ou panse m pa t ap vin wè w nan Airbnb a? Ou panse m pa t ap vin wè w nan Airbnb a? Ou panse m pa t ap vin wè w nan BNB a? Ou pa panse m pa t ap vin wè w? Ou pa janm vin lakay ou, bay prèv. Moutre tout moun ou vin nan Airbnb. Moutre tout moun vin nan Airbnb. Nenpòt lè w fè frekan ankò m ap vin bat ou nan Airbnb kote w ye a ankò. Dandi nigga. Fuck that shit. Fuck that shit. Fuck that! Ah, pral gen diskisyon. Fuck that! Topson. Ou fè videyo devan lakay mwen New York, ou panse m pa t ap vin wè w? Ou panse m pa t ap vin wè w, nigga? Lè m desann ski mask mwen ap di Acid Def. Fuck you nigga, m ap bat ou nan drip demen, tout moun ap vote pou drip, aprè sa depi w fè kaka nan shit ankò m ap bat ou ankò. Mèt mete m nan prizon, interstate a lage m, gyèt manman w. Guys, e, guys, e. Fèmen mwen. DG pou lanmou m te genyen, m pa t kapab jwe non DG, men m pa vin sou vyolans, pèp mwen an pa vle m vye vyolans. Non, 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 non. On gangster m ye mwen menm. Kolonèl, kolonèl. DG, on gangster m ye wi DG. Ou konprann mwen menm se on gangster m di w sa frè m. Kolonèl, ka toujou genyen movèz vibe, tande, tande, tande. E paske nèg yo pral pran bwa kale. Sèl sa m te konnen. Manager w la, manager w la, manager w la. Videyo m te fè avèk Louis Vuitton ki te nan men m nan e 15 mil dola ki te nan men m likid. 15 mil dola. Ou yo wè w monchè, yo wè w avèk bèg ou nan men w. E m te antre anndan Louis Vuitton. Anndan m sòti. Pati defans lan ka toujou fè ba li. Kolonèl! Mwen menm ou konprann mwen menm m pa vle vyolans, m pa vle bagay. Rete la, p ap gen diskisyon. Ok, ou te vin bat mwen la BNB. Ret la pou m ka bat ou devan pèp la. Arad. M pa vle bat ou nan goumen, ou pi gangster. Ou ok, ou te bat mwen. Ou pip, ou pip. Ou vin nèk vin pran chèn mwen. Ok la, m pral bat ou Arad, e lan fo chè m kwè. Ou gangster, ou pip, ou pip, polis pran w, yo met, yo kenbe w nan ponyèt, yo arete w, ou konprann, men menm kisa w konnen la, e la m gangster, lan abiman, frechè, lan stilis, lan konn abiye, lan konn sa m vo. Kolonèl, ou fèk sot chanpyon la, ou fèk sot chanpyon. Paske ban m di w, m gen sponsor, m manadjè, m gen sponsor, m gen granmoun k ap gade m, m pa la pou m, pou m, pou m di pyès betiz, tout m gen, m gen konseye, paske m gen granmoun k ap pale avè m, gen de bagay, gen de imaj, gen moun ki te vle fonksyone avè m, Akoz de imaj m te konn ap vann nan yo di m sa. Brèf anben pa kache m yo di m ranje imaj mwen. M pa la vin fè diskisyon, ni m pral joure, ni m pral bagay. Mwen menm m la pou m fè biznis, m travay pou m fonksyone. Ou konprann? Manadjè w la kote w la kolonèl? Manadjè a kote w la la? Manadjè a li menm l ap jere yon bagay, gen yon moun ki rele l pou pwogram. Plizyè moun ap rele l pou pwogram, l ap jere biznis. Talè l ap pale la e plizyè kontra m genyen la e bay festival konpa w konnen m ap jere nan festival, festival konpa tout nèg yo anvi jwe a m ap jwe ladan, festival Orlando. M ap jwe ladan festival Indiana m ap jwe ladan l ap jere bagay kontra talè l ap vin pale avè w wi non m kalm m ap pale w DG. E monchè e youn nan bagay m kapab gen prèv ni Topson ni ou menm lè m t ap pale avè w ou t ap di DG jwe match e pa yon bagay ki fasil ou t ap ban m bidjè jwe match monchè menm mwen menm mwen te sezi menm paske lè w ap gade nan 2 tenis pandan se 4 vali e 4 e 4 rad ki ta sipoze pase chak grenn tenis nan 1500 dola. E li pa yon bagay ki piti, ou konprann. E men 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 DG, e pa kounye a m ap met rad sou mwen non mwen menm. Ou konprann, gen Real Madrid, gen Barcelone. Ou konprann, e pa kounye a m ap met rad sou mwen mwen menm. Ou konprann, sèlman m kwè nan tèt mwen. Pa gen anyen ou pa ka fè depi ou kwè nan tèt ou. Si m pa t kwè nan tèt mwen, m pa t ap janm vin la pou tout nèg yo ap pran presyon. Pou gran paspò ameriken ap rele anmwey pou yon ti Biden. 7 mwa. Ou ta sipoze kanpe pou ri devan lasosyete pou al bat mwen wi. Sa yon avantaj li ye wi. Ou gen 30 an la, pandan m la, m ap goumen a lavi. Ou kouri, ou ta sipoze di sa yon manje kwit, ban m pral pwatrinè l, ban m pral petri l. Pa di m kanpe devan Louis Vuitton. M pa ka kanpe devan Louis Vuitton ak 15 000 dola pou m vin fè makak. M pa t janm konsa. Pou yo vin di wi Topson wi ki fè sa, Topson ki fè sa. M pito pran tò. Pito kolonèl li jwe viktim, tout moun renmen l, mwen menm m pito pran tò, m gentan Topson deja pa gen pwoblèm m ap jere sa yon fason. Men, vin devan lakay mwen jis New York ou sot Florida, nan zòn mwen, pandan w ap jwe Brooklyn, ou vin devan lakay mwen nan Queens, ou fè Airbnb, fè yo fè Airbnb nan Queens pou ou vin devan lakay mwen, pou vin fè ti videyo devan lakay mwen, pou moutre m pa gen Rolls Royce, m pa gen Lamborghini devan lakay mwen vre. Yo, lè m te rive Ayiti menn, se pa, tande, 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 se pa bif m te bif ou, se ede m te ede w, se la m te tande, tande sa m di w. Tande, nou ka toujou fè polemik lan, polemik lan pa bezwen rive nan yon nivo kote ke ou ka fè m pèdi koul pa m. Li pa bezwen rive nan yon nivo pou m, ou pa konprann, ou pa bezwen rive nan yon nivo pou m santi w ap pike m nan kè. M pa t fè w mal, m pa t fè w, tande, kèlkeswa nèg, kèlkeswa enemi, kèlkeswa enemi ki kanpe dèyè yon nèg la, m pa vle polemik lan rive nan yon nivo pou m santi yo, se bay hate, se bay egri k ap regle. Nou ka fè l entertainment, nou ka toujou fè match nou pou nou fè kè moun yo kontan, tout moun ap vote, tout moun ap bagay. Pase gon bagay tande, kolonèl jwe viktim sèlman sou entènèt la, m pa di anyen, but kolonèl konnen gen de bagay li paka pale tou de bagay ke l fè ki pap fè l parèt bèl tou, tande. Kisa w vin fè devan lakay mwen, baryè lakay kote m dòmi menn jis New York, ou vin fè ti videyo menn. Shit, fuck that. M sorry pou tout moun pase m sot joure talè a menn, but on bagay konsa ke m paka pale kap manje m nan kè menn, yo, li fistre m menn, li fistre m. Pandan plizyè fwa m di 3 atis m ta renmen ki gen viza se. Kolonèl e se youn nan atis m te site non l e Mechanste se youn nan atis m te site non l tou pami 3 atis m te toujou ap mande pou gen viza. Kolonèl m pa t janm te ap preche vyolans frè m. Sèlman pwoblèm m gen avè w paske w ap vann mwen kòm on moun ke m pa ye e w konn reyalite Topson nan w viv avè m menn. Nèg k ap fè tikè pou w sot Ayiti pou w vin Sendomeng pou w rete nan yon mansion kote m ye. Ou gen yon minit Topson, ou gen yon minit pou w konprann. N ap vle di w yo nou pa bezwen tounen sou lepase menn yo just ann fè yon bèl game. M renmen sa w ap fè a. M renmen foug la. M renmen, m renmen l, m renmen foulay la, m renmen l. But pa vann pou ap jwe viktim sou entènèt pou fè Topson parèt lèd. E pa la. Ann al nan drip la pou fè m parèt lèd. Ann al nan tout, ann al nan entertainment lan. E nan pati sa pou fè m parèt lèd. E pa nan sa w ap di sou entènèt. Tout moun gen videyo kote w di depi w kwaze a Topson w ap plen, w ap plen figi l. W ap vin kouche devan lakay li. Tout moun gen videyo kote w di e ou ka peye 2000 dola pike Topson. So kounya la w pa ka sou entènèt w ap di. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Se pa sa. Non, ann ale nan pati pou n fè kòb. Ann ale nan pati pou n fè kòb. Pati pou n fè kòb la, Interstate bay kòb. Ann ale nan drip la. Gade, gade, gade. Ou wè tout sa k sou mwen. Mwen pa mande parye, cheri. Ah, kèt, man. Kolo, èske w vle tande m? Ou vle tande m? M tande w wi, frè m. Ban m yon segonn. Premyèman, tout sa k sou mwen, se sponsor m. Menm valiz ki nan men m nan, se Sprayground. Ban m moutre w yon bagay, Kolo. Kolo, mwen di w sa, frè m. Pa bliye se pitit gason m ou ye, Kolo. Ki 3000 dola w ap pale, Kolo? Kolo, ki 3000 dola? Kolo, tande, tande, Kolo, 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 m renmen l, m renmen l, m renmen l. M renmen l, m renmen l cheri. Bay